d'autre. M pa bezwen konn sa k ap chanje. Antouka, mwen se konsa m reyaji. Men ki repons ou panse otorite yo ta dwe? Paske sa l te di a, li rive sou mwen. Boule li? Wi, n ap boule l. Paske la, m sou plas d'Armes de l'Indépendance, anba pye Desalin. Wi. Aprè, aprè, nan montaj. Ayayay. Èske yon nèg ka bare van pou mwen? Desalin genlè pa vle. Donald Trump wi pa vle van. Non, se pa aksè, mesye, se yon bagay natirèl. Se van, van ap soufle. Pa gen bagay mistik ladann, mesye. Donald Trump pa vle. Vire sans ou. Vire kò w. Bare, bare, bare. Non, non. Bare, mete men nou, mesye. Kote m bare avèk men nou. Wè, mete sa la, ok. Oubyen si yon nèg al pran ti gaz. Ou al pran ti gaz mouye l. Sèlman pou m ka bare. Nou pa vle boule plas la. La fò remèt li, la fò remèt li. Ann desann, ann desann. Desann, vire, vire sans ou. Ok. Ainsi soit. Viza al boule, mesye, viza. Viza l ap boule la. Men se yon sistèm wi, èske li pa toujou ret sou sistèm nan? Ah, depi ou boule viza mèt la, ou boule l. Ah, monchè. E yo pap janm ban m viza, m pap janm al mande ankò tou. Ok. M pap janm al Etazini ankò tou. M ka al nan lòt peyi men pa janm Etazini. Èske se pa yon reyaksyon emosyonèl? Kòman emosyonèl? Sa vle di, piske sa fè tout moun mal, sa petèt fè w mal. Sa pa fè m mal mwen menm. Sa k pase? Kisa? Peyi a mal. Non men, boule yon viza ameriken, se yon reyaksyon li ye. Boule yon viza ameriken, se yon reyaksyon. Sa Trump te fè a se yon aksyon, nou reyaji. Wè, m reyaji. Pandan viza ap boule la, m ta renmen w ba nou ti enfòmasyon sou li menm. Ki dat ou te genyen l, pou konbyen tan l te la? Ah, m gen kopi viza a, m ap ba ou l. Viza ap ekspire an oktòb 2018, ane sa la. M vwayaje 2 fwa sou li deja. Sa vle di se meyè moman pou pa ta boule l. Se ta tou rete nèt. Wè, men kopi a, si nou vle. Dayè nou fè foto a tou. Se meyè moman mesye pou l pa ta boule l. Nou fè foto a, n ap ka wè. Wè, m gen. M ap kenbe yon grenn kopi mwen menm. Donk se repons ou a Donald Trump? Se repons mwen a Donald Trump. E se reyaksyon pa m pa rapò a jan tout lòt moun ap reyaji, mwen m reyaji tou. Èske w panse sa ka chanje kèlke choz? M pa bezwen konn anyen sa ka chanje. M bay reyaksyon pa m mwen menm. M bay reyaksyon pa m. Sa angaje m mwen menm sèl. Mèt Hyacinthe, ki repons menm a bouch pa w w ap bay Trump? Men sa m ap di Trump, fò Trump konnen lò aryè paran l te soti ann Angletè vin kolonize Amerik, te jwenn Amerendyen yo la, yo t ap kolonize yo. Lè bagay la te kòmanse twò bon pou yo, yo bezwen pran endepandans yo nan men Angletè. Paran m pa mwen menm, lèzafranchi ta ale al goumen a Savana pou ede Etazini pran endepandans li. Jodi a, kominote ayisyèn nan e lòt moun nan pèp latino-ameriken, afriken, mwen kote nou soti ann Afrik, yo pa ka soti nan peyi de mèrd, nan peyi latrin. Donk lè yon moun di w ou peyi w se yon tou latrin, donk ou menm ou se kaka. Donk m panse ke mwen menm, mwen reyaji e sa m'engage moi menm, li pa angaje pèsonn dòt. M pa bezwen konn sa k ap chanje. Antouka mwen se konsa m reyaji.